Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Bonswa kòman w ye? Mèsi paske w chwazi banm entèvyou an malgre w di m bare vizaj ou men map di w mèsi kanmenm kòman w ye? Bonswa, mwen anfòm wi e ou menm kòman w ye? Ok trè byen so ou vin nan pwogram Biden nan? Yes, m vin nan pwogram Biden. Konbyen tan w gen isit la? M apèn gen 2 zan. Wi se bon jan ou ka tande sou entènèt la e tout moun ki te vini nan pwogram Biden nan resevwa yon lèt. Ou resevwa pa w la? Wi, m resevwa l maten an. E ou pa gen yon lòt stati nan peyi a tankou yon ajisteman stati, azil, tps? Wi, m gen tps wi. Ou te deja jwenn tps sa, tps la nan men w deja? Yes, m genyen l nan men m. Malgre sa ou jwenn lèt la ki di pou kite peyi a 24 avril 2025. Egzakteman. Ok. E kisa w fè lè w resevwa lèt la epi kòman w santi w? Bon, m santi m mal paske m pa t atann ke m t ap resevwa lèt lan. Paske m te toujou panse si m gen tps, omwen lè yo bay pou tps la fini an, se lè sa a m t ap gen pou m kite peyi a. Men malerezman, m wè m gen pou m kite l anvan sa. Donk m santi m mal, men m reziye m. Ok, trè byen. So kounya la, e lè w fin resevwa lèt la, ou gen tps la, ou di ou wè yo mande w pou on evidans ki pwouve ke w ka ret nan peyi a, pa vre? Wi, m bay on evidans. Ok, ki evidans ou bay? Tps la. Ok, trè byen. So kounya la, e kesyon m ap poze w, e si toutfwa pa ta gen ankenn rekou, e sèl opsyon an se kite peyi a, e kisa w ap fè, ki plan B w? De tout fason, m te toujou konnen fò m te kite peyi a aprè 2 zan, donk malerezman m pa t gentan gon on lòt peyi pou m ale, m ap retounen Ayiti. So ou pa fè ankenn ide ale Kanada oswa Meksiko e se retounen Ayiti a? Bon, e pa Ayiti a m ta retounen non, men menm jan yo fè m nan peyi sa, m pa ta renmen al nan lòt peyi pou m ap kouri toujou. Ayiti gentan peyi m malgre gen ensekirite, gen tout bagay. M santi se pi bon opsyon an pou kounya. Ok, mèsi anpil. E ou ta gen yon dènye mesaj ou t ap voye pou moun ki vini nan pwogram Biden menm jan avè w yo? Wi, sa m te ka di nou, m t ap di nou pa fè tèt cho, si nou resevwa l, nou menm si nou ka ale nan lòt peyi fè l, si nou gen mwayen pou nou ale, si nou pa gen pwoblèm a jan sa vini an tou. M ta konseye nou pran tèt nou, fè sa n ap fè ki bon pou nou an. Mèsi paske w chwazi ba nou entèvyou an e m ap di w yon gwo mèsi e nou swete w siksè. Dakò, mèsi. Ok, ou menm tou. Ok, jan w wè m ka di w lan, se m sot pale a demwazèl sa a ki deja esplike m li menm men ki plan l, men ki desizyon l, malgre l te konnen l te vin nan peyi a pou 2 zan. So menm jan w wè m nan lari a jodi samdi an la, ap eseye wè kòman m ka jwenn kèt ayisyen pou esplike m kòman vibe la rive sou yo lè yo wè yo resevwa.